se Manman Matis ki tounen aswè a pou yon lòt ti videyo. Nou pral pale de nouvèl nòt sa ke nouvo prezidan an pran, Trump, sot pran yè ki te, yè te madi 11 mas, kote li di moun ki soti Kiba oubyen Ayiti, malgre yo gen viza nan men yo, li pap fasil pou yo, pou yo antre. Ayisyen li ka difisil, men pou Kiben an, li pratikman enposib pou yo antre sou sòl ameriken an. Li vini avèk lide sa a, epi li monte, gouvènman sa a monte nan mwa janvye a. Se nòt, majorite nòt li yo gen pou wè avèk nòt oubyen egzekitif, majorite gen pou wè avèk migrasyon. Se nan menm sans sa a, e li te vini avèk lide pou elimine TPS venezuelyen yo. Apre sa, li vin elimine TPS ayisyen yo, epi nan jou k ap vini yo la, dapre sa jounal Reuters di, yo gen pou elimine TPS avèk pwogram Biden ki la pou ede moun ki nan sitiyasyon difisil nan peyi yo. Sa vle di moun ki gen ensekirite, gen lagè lakay yo, gen grangou, gen pwoblèm ekonomik, tout bagay ki ka anpeche yon moun viv byen nan peyi yo. Li te deside bay moun yo yon chans pou pran ti souf pandan 2 zan. E moun sa yo te soti nan plizyè peyi, tankou Ikrèn, yo soti Ayiti, Venezyela, Nikaragwa, epi yo soti nan peyi Afgan yo. E moun sa yo genyen ki anba TPS. E si desizyon sa a pase, n ap gen 1.8 milyon moun ki pral san papye. E lè m di 1.8 milyon moun, mwen p ap pale pou moun ki nan pwogram Biden sèlman, men m ap pale pou moun ki TPS. Ki gen TPS, sa vle di tout moun peyi sa yo, moun Biden, moun TPS, moun azil, yo n ap, lè n mete yo ansanm, n ap jwenn gen 1.8 milyon moun ki pral gen pwoblèm, lè m di azil, moun ki pa, yo pa ko reponn yo. Donk, depi lè l te monte premye egzekitif, se te pou kanpe CBP One nan, ki se yon aplikasyon ki te pèmèt moun pran randevou sou fwontyè, epi moun pwogram Biden yo te konn itilize, se la yo te konn jwenn otorizasyon de vwayaj. Li kanpe aplikasyon sa a, li di ke aplikasyon sa a te gen twòp pwoblèm, te gen twòp dezòd k ap fèt sou li, donk li te kanpe li, depi lè l te rantre nan premye moman yo. Madi 12 mas, vini avèk menm aplikasyon, sof ke yo ajoute yon pati ladan, yo chanje non l epi yo ajoute yon pati ladan. Kounye a l pa rele CBP One ankò, kounye a li rele CBP Home. E gon pati ladan ke li yo mete pou moun ki yo di ki ta vle ale fè aplikasyon pou yo ka ale pou kont yo san pa bezwen depòte yo. Yon moun ki gen yon azil ki poko apwouve, ki gen TPS, olye de 18 mwa l konn ye, yo fè l fè 12 mwa, epi pwogram Biden nan, yo kanpe sa nèt. Donk, malgre Ikrenyen yo te gen yon renouvèlman de 2 zan, gouvènman sa a deside elimine sa. Donk, tout moun sa yo ki fè total 1.8 milyon moun ki prale san papye nan jou k ap vini yo la. Si yon moun pa gen yon lòt estati la, li ilegal. E nou konnen azil, se pa yon bagay yo reponn fasil. E moun ki te anba Biden yo tou, se yo nan menm sitiyasyon an paske gouvènman anile pwogram nan. Donk se tout pwoblèm sa, difikilte sa yo migran ap sibi anba nouvo gouvènman sa. Donk se te manman Matis ki te vini aswè a pou pale nou de pwoblèm migrasyon, ke se Ayisyen, ke se Ikrenyen, ke se Afgan, Nikaragweyen, ke se Venezyelyen, ke se Kiben. Malgre gen nan yo ki gen yon dokiman nan men yo ki legal jiska prezan, yo ka sibi depòtasyon. Pa bliye pataje videyo a, like, kòmante. A la pwochèn pou yon lòt ti videyo menm jan. Se te Manman Matis. Bye bye.